Eps, Tati Kiki, fèmen zye w ann lapriyè. Dye, mèsi pou Jezi ki toujou la, ki toujou disponib pou delibere jèn gason, jèn fi. Mèsi, alelouya, pou lavi Tati Kiki, alelouya, ke w pral fè yon travay estrawòdinè nan lavi l. Mwen di w mèsi, Papa cheri m nan, paske w konn kraze sèkèy, ou konn leve defi, ou konn defèt tout vye plan dyab rasyal, alelouya. O non de Jezi de Nazarèt, mwen reklame, mwen reklame Sentespri de Dye pou yon touche espesyal sou lavi Tati Kiki kounye a, o non de Jezi de Nazarèt, yon transfòmasyon total kapital, alelouya. Pè Selès, ou menm ki konn mete chè sou zosman yo, mwen deklare o non de Jezi de Nazarèt, mete chè w sou lavi Tati Kiki kounye a, o non de Jezi de Nazarèt, mwen deklare ke dife syèl la desann brile tout vye plan dyab rasyal kounye a sou lavi Tati Kiki. Menm jan lapli a lè l tonbe li mouye tout moun. Ke lapli benediksyon w tonbe sou lavi Tati Kiki kounya. Ke lapli transfòmasyon w tonbe sou lavi Tati Kiki kounya. Ke lapli restorasyon w tonbe sou lavi Tati Kiki kounya alelouya. Ke lapli alelouya mi alma te alaba Dios libète tonbe sou lavi Tati Kiki kounya o non de Jezi de Nazarèt. Mwen deklare ke Tout benediksyon de Jenèz Apokalips demere sou lavi jèn gason sa o non de Jezi de Nazarèt. Tati Kiki resevwa deklarasyon sa o non de Jezi de Nazarèt. Lajenès, jwi lavi nou san fè peche epi chante avèm. Mwen son lyon ki fèk soti nan gadri Bondye metem deyò se poum preche.